Rapidman, yon rale sou yè, paske jodi a, yo anonse deja yon gwo jounen ranpli jodi a. Monchè, jounen jodi a se yon jounen lou. Se yon jounen rad mare, se yon jounen manman pitit mare senti, paske yè nou genyen Palacios. N ap raple moun yo se ke Palacios se youn nan moun ki ekstrèmeman enpòtan. E yè, li eksplike ke l te fè pati de gwoup Delta ki te rantre kay prezidan, li menm li te nan mach la, l t ap fè kouvèti, men gen 3 ki te rantre andedan chanm kay prezidan, sa vle di Palacios gen anpil koze pou l met atè jounen jodi a. Donk yè, prezantasyon yo te fèt, li t ap eksplike ki kote l soti, li te fè pati de fòs espesyal nan peyi l, li te retrete, li te debake nan peyi Dayiti, e youn nan deklarasyon. An pasan pa Repiblik Dominikèn, Punta Cana. Efektivman, pase pa Punta Cana. Ou konn jan yo rantre nan peyi Dayiti an misyonè. Mezanmi, koze anpil wi, an levanjil. Yo di yo, alò sa ki te enpòtan, yo mande l kisa ou di lè ou an Ayiti, si yo kenbe w, y ap pale avè w, yo mande w kisa w ap fè nan peyi a, li di, yo di l, yo te ba l, eben, òd sa a pou di se misyonè li ye, e y ap travay pou pastè Sanon. Se pou pastè Sanon, se misyonè ki ann Ayiti, evidaman, misyon an se te swadizan asasinen prezidan an. Ann kontinye rapidman, mwen menm vle fè yon ti kanpe pou m di ke sa ki enpòtan yè ke nou remake, e ou te note sa tou, se ke Palacios te emosyonèl. Gon moman, il semble ke l te menm vèse des larmes. Wi, Palacios kriye anpil. Palacios, donk, lè ke pwokirè meriken an t ap poze l kesyon epi Palacios pete kriye, yo te fè nenpòt 1 a 2 minit, yo di, pran tan w, bwè ti dlo, siye zye w gason, paske fò w pale bay. Fò w di sa k te pase a. Donk, nan moman Palacios te pete kriye, se lè ke l t ap eksplike, e li pa kriminèl, li gon bèl fanmi. Donk, rezon ki fè ke li vin temwanye, se pou l di tout laverite nan lide pou ke yo kapab redui nan santans li. Donk, se lè sa a, Palacios kriye anpil, men yo te pran ti poz pou li, pou l prale souf, epi yo di, rekòmanse, n ap kontinye avanse, paske sa enpòtan, fò w di kisa k te pase, kisa w te wè, a ki moman misyon w te chanje, e youn nan deklarasyon ki ekstrèmeman enpòtan, li eksplike ke youn nan chèf ki te sou tèt li, ki se Capador, te di l, y ap genyen pou resevwa 300 000 dola pou misyon espesyal sa a. Donk, kounye a la, pa bliye. Alò, an bonis. An plis de lajan ke yo t ap, se yon bonis, yon kado an plis. Efektivman, efektivman. 300 000 dola, donk 300 000 dola, pa bò isit nou menm ki Ozetazini, 300 000 dola, gen moun se plizyè lane travay, donk se pa yon ti kòb ki piti. Non sèlman sa tou, Palacios eksplike yo te gen pou peye l 2500 dola, jiska moman n ap pale a la, CTU poko janm ba li yon goud. E men l nan prizon, kondane pou l pase tout rès vi l nan kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk, kounye a la, youn nan kesyon ki enpòtan, Capador sa ki te di l kòm bonis 300 000 dola si ke yo al akonpli misyon an, se kiyès ki t ap bay lajan sa a? Kesyon sa a enpòtan, donk n ap kontinye swiv. N ap kontinye swiv. Anpil gwo kesyon ke petèt nou menm, nou petèt pa di ke n ap jwenn yo, men se sa k ap fèt anndan tribinal lan. Kiyès ki bay lajan an? Kiyès ki komanditè asasina? Kiyès ki tire prezidan an? Egzakteman. Paske, rapidman, n ap fini, piske fò n antre. Eben, gen 4 moun ki antre nan chanm prezidan an, jou sa a, e Palacios di l te dènye moun ki antre a. E m ap raple, m si sonje sa, la se Rudolphe Jaar li menm k ap di. Eben, Badio ale avan, suivi de James Solages, epi se te Palacios Palacios, Delta avèk Palacios Palacios. Donk, grann kesyon ke n ap poze, mezanmi, nou prale, nou pral antre rapidman, pito di lè a rive sou nou, le dernier mot se pou ou menm, Fouco. Bon, n ap kontinye swiv, nou se zye ak zòrèy pèp ayisyen, paske pwosè sa se yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan, fòk nou pa bliye se yon prezidan ayisyen ki asasine, donk li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen laverite a epi pou sa pa janm repwodui ankò nan peyi Dayiti, pou egzanp trase, se sa, se poutèt sa nou la. Tout à fait. Mèsi Fouco e Jacquelin. Mèsi bokou. Mèsi Valerio, ebyen se yon plezi pou nou la epi pou nou kapab pote tout sa n jwenn pou ou, donk ou dwe rete branche.